Frè Julio. Frè Julio. Konsa w ban m poto, pa vre? Eskize sè Sara, se pa poto m ba ou, se dòmi k twonpe m epi lè telefòn nan t ap sone a, m pa t wè sa. Lè telefòn nan t ap sone w pa t tande? Depi w wè sa ak ti penbèch ou an te ye. Oh, kijan w ap pale de madanm mwen la sè Sara? Madanm ou? Madanm ou, frè Julio? An frè Julio foure kò w anba penbèch sa vre? Bon sè Sara, se bon se konbyen fwa m konn foure bouch mwen nan afè w? Non frè Julio, se frè legliz mwen w ye. Se nòmal pou m anpeche w tonbe nan twou. Oh. Sè Sara, veye sa ki regade w. Si w wè m ap tonbe nan twou, ou mèt se kite m tonbe nan twou. Oh. Non frè Julio, sa pa ka pase konsa. M p ap kite sa pase konsa. Oh. Bon, sè Sara, omwen ou menm, ou pa gen nèg? M pa ka konprann kijan sè legliz fè tripotay konsa. Oh. Frè Julio, apa w ap derespekte m? Si m fè 2 minit la ankò, w ap konstate a ki nivo m maledve. Oh. Kòman? An frè Julio, w ap derespekte m pou penbèch ou an? Sè Sara, ou genlè renmen frè Julio. Sè Majo, depi yon moun pale avèk yon moun li sipoze renmen l pou sa? Oh. Bon m te tande sa k t ap pale a sè Sara. Epi? Se bagay jalouzi k t ap regle wi. Sè Majo, m pa t konnen ou te tripotay nan nivo sa non. Si yon moun wè sa n ap regle, sa n ap maniganse nan legliz lan, se tripotay sa rele? Wi, e tripotay li ye menm wi. Mwen menm m konn veye afè w. Pa tripotay pou sa sè Sara. W ap bay zen nan lari, m ap pran zen. Sa te ka rive nenpòt moun. Non, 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 non. Ou rive twò lwen. Degre a rive twò lwen. Bon w renmen frè Julio, rive sou li di l sa, ou fèk kare fè kòlè. Sa se afè pa m li ye, sè Majo, afè pa m! Humm m ta mennen w on kote wi, men nou tèlman pale ak bouch nou. Pou moman an la, frè Julio t ap nan pla men w, tout sa w di l li t ap fè l. Bagay serye? Wi, e kò w pa t renmen frè Julio. Frè Julio. Wi, sè Barbara, kòman w ye? M trè byen, gras Jezi. Frè Julio. M te rele w frè Julio pou m ka ba w kòb kès legliz lan wi. M byen kontan paske e pa sèl ou menm non ki t ap nan cho. Ou pale twò fò, papa m la wi frè Julio. Oh, eskize sè Barbara, konbyen kòb li ye la? M gen 1200 dola ameriken la, lè w chanje l l ap prèske ba w 150 000 goud. Ban mwen l non sè Barbara. Al jere sa wi frè Julio. Oh frè Julio. Oh. Ou te nan kay la? Pastè Franck, m la wi, kòman w ye menm? Nou la wi, n ap gade. N ap gade wi. M mande sè Barbara pou ou, l di m w ap dòmi. Oh, kèl ide! Nèg te anndan, m t ap fè yon ti priyè anndan. Enben sa bon wi. Apre sa kòman w ye? M la wi, anfòm. N ap jere legliz la. M kontan tande bèl pawòl sa yo wi. E, frè Julio, m te gen yon kesyon m te poze w wi. E, konbyen kòb ou gen sou kont legliz la? Bon, m pa konn konbyen kòb li ye egzat non, men m panse l ka yon 150 000 goud. 150 000 goud? M t ap bezwen 175 000 goud pou m te kab monte Okap la. Bon, pa gen tout kòb sa a se legliz la non, men m panse si w fè de aksyon de gras la, M panse li ka rive. Ebyen pa gen pwoblèm. M panse demen ap gen sèvis. Wi, demen ap gen sèvis. Ap gen aksyon de gras, m panse ke nan aksyon de gras m ap jwenn li. Epi si m fè de aksyon de gras, m ka jwenn kòb sa m met sou li? Wi, ou ta sipoze jwenn kòb sa wi. Ok, dakò. Nou t ap fè yon ti pale la? Wi, nou te gen yon ti reyinyon n ap fè la, m sipoze la. Ok, frè Julio, m te kontan wè w wi. Men ok pastè, mwen menm tou m te kontan wè w. Dakò frè. Dakò, ok. Sè Barbara, nou mele wi. Wè, se jan papa w pale. Fò n degaje pou n jere sa wi. Non, m ap gentan jere sa wi, frè Julio. Men ok, ban m al jere sa k nan men m nan, epi pou n ka jere sa. Ale non, degaje. Oh, Malèn. Wi, mesye. Prepare w pou ale la? Ah wi, m ap prepare m pou m ale. Jodi a e jou. Malèn, poukisa fè w pa t pran dimanch pito? Konsa w t ap vin nan legliz la lè dimanch? Bon, le vandredi a pi bon pou mwen, paske m gen plis tan. Li pi bon pou mwen. Ala bagay ou gen pou regle lè vandredi. M panse w te ka pran dimanch, ou t ap vin nan legliz la, epi ou t ap konvèti, epi lè fini mwen menm, m t ap degaje m marye w. Ou sa m pa janm anyen pou fè wi. Marye mesye Franck? Oh oh, m pa bezwen pye m fin mare kounya. Oh, ou pa vle mare pye w konsa epi ou nan gason? Eben, m pa wè sa pou m di w mwen menm. Mwen pa wè sa pou m di w la, sa pou w di m. Bon, mesye Franck, chak moun gen fason pa yo. Ou fòk ou gad moun nan avan, epi aprè sa, pou nou panse a marye, men marye kounya. Bon, m panse depi w vin nan legliz la, moun nan m ta kapab kontwole l. Epi tou, e mwen ki t ap ba w moun nan. Ou konprann? M pa kwè l t ap yon move chwa. Bon, mwen menm m panse fòk ou konn moun nan avan, pou w pouswiv moun nan avan. Ou pa ka kouri al marye. Antouka, e konsèy sa m ba ou tande malè. M wè l t ap pi bon pou ou. Ok mesye Franck. Hello. Bonjou sè Barbara, kòman w ye? Se sè Darla. Darla? Bon m pa wè kiyès non. Ou rekonèt mwen wi, se yon fidèl ki mache nan legliz ou an. Non, ou ka vin nan legliz lan vre men m pa wè kiyès, konnen fidèl yo anpil. Mwen bezwen w sè Barbara, mwen bezwen w ijan, èske n ap ka wè pita silteplè? Bon pa gen pwoblèm non, de kisa w vle n pale? Bon, mwen prefere wè w pito paske se yon bagay sansib mwen bezwen pale ansanm avè w. Non, m ap tande w. Bon, ebyen oke, m ap tann ou lè w dispo pou n ka pale. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ale sè Babara, bòn aprèmidi. Ebyen oke, mèsi sè Babara. Dakò. Alo? Ki se kijan w ye cheri m pa tande w. Wi Julio anfòm? Humm m pa anfòm. Sak pase se jodi a w pa al travay? Depi anvan m gon razè kap kale m la. Oh sa w di m la? Bon mwen resi. Ret tann mwen lakay ou m ap tcheke w. E vre? M gon ti kòb ki tonbe la. Menm ke ou pa jwenn anpil, m ap pote yon bagay pou ou kanmenm. Enben oke. Pase kote m. Enben oke, m ap tann ou cheri. Oke. Yes, bon. Sè Darla, pale avè m non, sa k pase menm? Bon, ou konnen, sè Babara, e de jèn nou ye, mwen panse w ap pi byen konprann mwen. Wi, men kisa w genyen menm? Ou vini men w pa vle pale. Se yon erè ki rive m, sè Babara. Ki erè l ye? Si w vin la, se paske w panse m ka ede w nan fason pa m, men si w pa pale, m p ap konn sa w genyen. Bon, mwen ansent sè Babara, e jenòm ki papa pitit la pa vle asepte paske li two jèn. Konbyen mwa w genyen menm? 6 semèn. Kote paran w? Sèlman papa m ki la men l p ap viv isit. Li okouran deja? Non, mezanmi, si l konnen l ap tou bliye m. Pa di sa, li p ap bliye w. E jenòm nan menm? Ou pa ka ban m nimewo l? M ap voye l pou ou pa WhatsApp. Enben oke, m ap gade kòman m ka ede w jere sa. Mèsi anpil wi sè Babara. M ap tann repons ou. Ou pa bezwen enkyete w, m ap gade kòman m ka ede w. Enben oke, mèsi. Bòn aprèmidi sè Babara. Dakò sè Dada. Dakò. Sa w gen w blèm konsa a? M pa blèm non sè Solange. A kisa w ap reflechi la a? Ah! M pa ap reflechi a anyen sè Solange. Pou dat m konnen w, pou kounye w ap fè m sekrè? Wouyy, sè Solange m pa fè w sekrè non. M pa fè w sekrè non. M sur a 100 pousan se frè Julio k ap toumante w konsa. Julio k ap toumante w konsa. Sè Solange, pa vin gate san m la avèk frè Julio non. Depi w fache konsa se verite m bay. Solange kite mwen repo m tande. Di m sè Sara, sa k fè nou pa ka antann nou la menm? Humm, kite m an repo m sè Solange. Kite w an repo w? M pa nan frè Julio, e sa m di w. Sè Sara, m te pase la tou wi. Ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Poukisa w pa ba l on ti tan? Oh. Pran ti rekil. Bon, Sè Solanj, kòman pou m chanje atitid ansanm avè l la? Tout sa m fè, frè Julio pa janm vle alèz ansanm avè m non. Ba l on ti tan pou l respire. M pa vle pran rekil, aprè sa pou l ale, l ale nèt. Li pa prale nèt. Fè kòmsi w pa sou bò l, epi w ap wè. Ou kwè m ap kapab, jan m renmen frè Julio sa a? Si w pa fè sa, se ou k pral soufri wi. M ap eseye. Fè sa m di w la, epi w ap wè. Mwen menm mwen la, m ap ba w bakòp. E vre? Ebyen oke sè Solanj. Bon oke sè Sara. Dakò. Alo? Kijan w ye la nègès? Wi Palou, m anfòm e ou menm? Apa nou la, n ap met may. Tout bagay anfòm wi. Ou te jere dèt yo? Wi, m te jere sa wi, menm lè m manke yon ti bagay anplis. Konbyen w ap bezwen konsa? Yon 500 dola. Ok, pa enkyete w. Lè nou wè m ap jere sa. Wi. Men apati lòt mwa fòk ou kòmanse peye dèt la. Enben ok, pa gen pwoblèm non. M pa vle nan pwoblèm avè w tou non, ou konprann sa? Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere sa. Se pa gad sa w ka fè, fò w peye dèt la alè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dayè ou gon bèl biznis k ap mache. M ap rele w nègès. Dakò, Palou, babay.